gade kote nou chita la Kafouritay, tout fatra nou ye. Nou pa gen sa k rele majistra, nou pa gen dirijan menm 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 menm. Tout moun nèt. N ap mande pou tout pèp ayisyen al nan manifestasyon pou nou rele aba Jovenel, pou n fini avèk plan kidnapè sa yo, plan vòlè sa nan peyi a. Dakò, mèsi. Se sa nou mande. Ok. Alo? Alo? Wi. Demen si Dye vle m ap kanpe dèyè barikad mwen rèd rèd. Kote w ap koute nou la? Kafou. Kòman depite lakay ou a rele? Ebyen dakò, mèsi. Bagay sa mache sèten. E nan eleksyon pou n tann yo pou n lage l nan men yo. E bagay sa kouri l ap bon, ou jwenn vrè mo a, e pa mache non, kouri l ap kouri. Alo? Alo? Wi, kote w ap koute nou la? M ap koute w Kafou. Kafou. Kòman depite lakay ou a rele? Ah monchè, mwen menm nèg sa yo, e se pa non yo ki enterese m. Ou pa konn non? Ok, men sa m ap di w. Monchè, nèg yo, se yon seri de nèg ki pa gen respè pou tèt yo, e se youn nan rezon ki motif, ki, alò ki, ah, kòman m ta di w sa la, ki pral motive nou pou manif lan demen si Dye ve. Alò byen ke mwen m p ap ka la nan kòmansman, men monchè, nan aprèmidi m rèd ladan l. Ebyen dakò zanmi. N ap pran yon lòt zanmi. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Kote w ap koute nou la? M ap koute w Lachapèl. Lachapèl. Kòman depite lakay ou a rele? Emmanuel Dinor bèè. Mesye, mwen salye kouraj nou, mwen salye fòs nou, m son fan emisyon an. E pa janm gen yon manifestasyon k ap fèt Pòtoprens tou pou m pa la, m avèk gwoup Grégoire Amilus Petyonvil. Kòman ou konprann pou gen yon depite nan komin nou mesye, pa gen wout, pa gen lopital, pa gen sèvis asirans. Kòman w wè demen an? Kòman w wè demen an? Demen an? Oh, laj nou wouj monchè. M se yon ajan de sekirite, m pa kite pòs mwen m pa nan manif non papa. Enben pa gen pwoblèm non. Dakò. Ann ba yon lòt zanmi la. Ok. Veye w pa pèdi ti djòb la sèlman. Djòb isi pa fasil. Alo? Alo? Wi. Wi, kòman w ye? Nou la n ap kenbe. Bese volim reseptè w la sèlman. Ok, ok. Kote w ap koute nou la? M ap koute w Dèlma 19. Kòman depite lakay ou a rele? Rele Jean Philippe Volembert. Kòman w wè demen an? Jean Philippe. Padon? Kòman w wè demen an? Monchè mesye n ap kanpe djanm wi paske fò vòlè sa fò vòlè sa kite peyi a wi. Ok. Ay m pa vle wè vòlè sa menm de cheve djanm djanm m ap fè nan manifestasyon an. Dakò. Ann pran lòt zanmi. Alo? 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 Wi. Bonswa. Bonswa. M ap koute nou depi Dèlma 33. Kòman depite lakay ou a rele? Gary Bodeau, nèg ki bat pè a, nèg ki kase djòl pè a. Kòman w wè demen an? Bon, demen an se lari l ye. Pèp la sipoze kanpe dan bang pou Jovenel ale. Mwen menm se yon jèn militan. Se mwen menm ki te òganize mouvman Petro Elèv. Ok. So, depi m piti m ap batay, m fè kare batay. E demen w rèd nan lari. Ke pèp la kanpe dan bang pou n pran lari a. Enben ok. An pran lòt zanmi nou. Alo? Alo? Kote w ap koute nou la? Debussy. Debussy. Kòman depite zòn ou an rele? Jean René Lochard. Bèè. Kòman l rele? Jean René Lochard. Bèè. Kòman w wè demen an? Ah, n ap bloke zòn nan, n ap bloke, nou n ap kòmanse bloke Tijo nèt. Ok. Tèt chaje. Alo, bonswa. Bonswa, kote w ap koute nou la? Bonswa, mesye Elia, nèg la sa, mwen m salye w, m salye, woy, m bliye non pitit ou a wi, mwen pran tout non ou bay pitit ou a. Kote w ap koute nou la? Nou salye w fanm lakay anm. Map koute w depi Dèlma. Kòman depite kote w ye a rele? Ah vòlè dlo a, vòlè dlo a bèè. Kòman w wè demen an ye? Ah demen an se lari li ye, nap di, nap di manbo yo, ougan yo, sa batay nap fè a konsène yo, se pou yo kòmanse degaje yo pou yo pran lari a tou kòmanse bloke zam men polis yo ap tire sou moun nan, kòmanse lòk yo nan men yo epi pou nou rantre sou yo ak bwa de pakat pou nou wè si nou pa ka antre anndan palè a. Si gen 20 manbo oubyen 20 ougan, yo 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 sèke Channmas lan, yo kapab, yo ka fè sa n ap di yo mete pye yo nan lari a, nou mande sekou avè yo nan bagay. Gen youn ki sot rele la, li di w apot 7 jan isi, e zen kouve ba li la, epi l ap jete Jovenel. Li pral devan bawon. Bon, pa gen pou l, pa gen pou l peye ankò. Manbo yo, ougan yo, yo konsène, mesye Elia. Yo konsène, se pou yo mete pye yo nan air Chandmas la pou nou wè sa k fè nou pa ka met Jovenel deyò anndan palè an. Enben, dakò, mèsi. Yo chak kanpe nan prent, yo kòmande, yo blok, yo lòk tout zam ki nan men polis yo, gade pa kat nou nan men nou n ap rantre. Ou manbo ye? Ah mesye Elia, pa di sa, pa di sa. Bon, mwen se mwen, mwen k pote. Mwen k pote kwa. E Jòj ki poze kesyon an, m fè menm jan a zanmi an. Non, m fè menm jan a zanmi an. Alo? E di kiyès ki poze kesyon an, wi. E Jòj ki poze kesyon an, wi. N ap pran lòt zanmi. Alo? Alo, alo? Alo, bonswa. Bonswa. M ap salye Jòj, m ap salye Elia, m ap salye tout oditè, oditris radyo Tele Zenith yo. Kote w ap koute nou la? N ap koute, m ap koute radyo an sou Dèlma. Kòman depite lakay ou rele? Bèè, Gary Bondlo, bèè. Kòman w wè demen an? Demen si Dye ve, mwen menm m ap di tout moun yo, manifestasyon demen an, li konsène tout moun endistenkteman. E pou mwen, e m ap pwofite di Site Solèy, Bèlè, Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, tout rako peyi an, Petyonvil, Fèmat, Fòtouwon, se pou tout moun sòti an foul pou n al di ke nou pa voye mekanisyen Jovenel Moïse al pale nan non nou nan Nasyonzini. Dakò. Dakò, ann pran lòt zanmi. Alo? Bonswa. Kote w ap koute nou la? M ap koute w Okay. Okay. Kòman depite lakay ou a rele? Clovy Roba. Bèè! Kòman w wè demen an? Ah, demen an lari l ye, bòs mwen. Lari l ye. Ou prale? Nou pa gen chwa. Ok. Enben, ann pran lòt zanmi nou. Dam sa e bò kot Anperè a l rete. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. M ap salye tout staff Radio Zenith. Epi tou, bon, sa m ap di la pou manifestasyon demen si Dye ve a. Kote w ap koute nou? Kote w ap koute nou? Petyonvil. Kòman depite lakay ou a rele? Jerry Tardieu. Ok. Yeah, m ap di tout polisye yo, silvouplè, manifestasyon an bon pou tout moun. E fòk yo chwazi yon bon lekòl pou yo met pitit yo tou. Li lè pou yo gen vizyon. Afè y ap ba yo 2, 3 mil goud anplis pou yo sakrifye pèp la, fòk yo bliye sa. Polisye yo la pou pwoteje e sèvi. Bon demen si Dye ve la mwen menm m ap mache avèk sitwon m nan manifestasyon tèt kale. Dakò, mèsi bokou. Li gen respè pou depite lakay li. Bon. Alo? Alo, bonswa. Kote w ap koute nou la? Kwadèboukè. Kòman depite lakay ou a rele? Ah, Wilner Jean Bè. Tèt wouj. Kòman w wè demen an la? Monchè, tèt Kafou Marasa, tèt dwat. Mesye Elia. Wi, m ap tande. M ap di w yon bagay gason m. Nou fè yon pakèt erè wi. Kòman? Erè, erè nou fè, nou rete se Jovenel, Jovenel, Jovenel. Jovenel se yon bobo twal li ye. Se pa li menm ki koz peyi a rive la. Se tout depite a senatè yo pou nou rele dèyè yo pou nou kraze palman an wi. Ok, pa gen pwoblèm nan n ap pran lòt zanmi. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Kote w ap koute nou la? M pa tande byen. Alo? Wi, alo, bonswa. Bonswa. Kote w ap koute nou la? M ap koute w Taba la. Kòman depite lakay ou a rele? Caleb Desrameaux, bèè. Kòman w wè demen an? Ah, demen an rèd, rèd la. Machann Klèsin yo pa vle nou fè okenn mouvman menm. Chak kon ap fè mouvman, y ap rele bim yo, bim yo menm ap vin a yo vin ba moun gaz, bat moun. Ok. Yeah. Enben dakò, pa gen pwoblèm. N ap pran yon lòt zanmi, alo? Alo? Bonswa, madam. Bonswa. Le sénateur Ralph Soccer. Bèè! Le sénateur Nahoum Marcellus. Bèè! La sénatrice Gros Tété, menteuse, vicieuse, Dieudonne Luma. Bèè! Kòman w wè demen an? Demen si Dye vle, telefòn nan pye m, m ap dechouke yo. M ap dechouke Jovenel. Jovenel sanwont, ti bòt mayas li a. M ap dechouke Jovenel. Amen. Dakò, mèsi. Mèt Morin. Ak Miray tou. Ak Miray tou. Mèt Morin. Ak Miray. Alo? Alo, bonswa. Morin la. Kenya. Wi. Wi. Wi, papa. Kote w ap koute nou? Wi, papa. Dèlma 30. Kòman depite Lakay rele? Alex sa tiye pè, li vann tout pèp la nan palman an. Sa pa bon sa, ou konnen kiyès nèg ki gen 1 milyon konbyen goud pou dlo a. Ay, Kenya, ou fè de analiz la. Ou fè de analiz yo. Ou se yon nèg, monchè, m pa ka di se yon pwofèt ou ye. Ban m di w yon bagay. Ou pa wè chak fwa ke nèg Channmas yo kanpe, y ap fè yon seri de revandikasyon. Non sèlman nèg yo arete yo, tire yo, fè yo abi, yo ba yo bal nan tèt. Ou pa nan 2 jou, yo bloke Jovenel. An lè sèlman nèg yo tire. Sa fè 1. Sa nan premye deklarasyon li bay la. Fò w kite pou lòt moun, wi, m pa ka ba w anpil tan. Epi tou, gade, non, m ap ba w lòt revelasyon bay. Kòm di w, ou pa wè tou, pandansetan, nèg k ap fè revandikasyon pou lemoman la, ou pa wè nèg w ap fè bagay la voye wòch, ou wè, nèg yo pran, nèg yo pran bagay la nan men nou, wi. Bagay serye y ap pran nan men nou. Nèg a zam. Ou pa wè nèg yo zam epi yo fè bagay la. Ok. Ou wè nou pa bat men ankò, bon e bwa. Nan lari a la, epi nou gade, n ap bloke èpòt, n ap bloke tout kote. Enben, dakò, n ba w lòt zanmi. Alo? Alo? Kote w ap koute nou la? Kap Ayisyen. Kòman depite lakay ou a rele? Bon, mwen pa gen depite non. Bon nèg ki te nan, ki nan palman tou. Kòman l rele? Misye pa janm pran lapawòl. Rodney Charles yo di rele. Li pa janm pran lapawòl. Li pa janm pran lapawòl. Kòman w wè demen an la? Monchè, ban m di w yon bagay, Jòj. Ou konnen, mwen menm, fò radyo yo pale anpil sou dosye lapolis la, paske li pa posib pou nou gen yon polis nasyonal k ap fè egzaksyon sou pèp la konsa, paske polis la pa polis e Jovenel. Fòk polis la konnen ke se polis nasyonal. E fòk ke radyo yo retire santimantalis nan yo pou ke yo vrèman, alo? Wè, n ap tande w, n ap tande w. Pou ke yo retire, yo fè yon, pou yo pale anpil sou dosye sa. E fòk m di w vrèman, m ta renmen di Mèt Morin pou nou, silvouplè, lè l ap site non an kabrit yo, nèg kabrit yo, fò y bay komin yo. Mèsi anpil. Dakò. Bay kabrit yo ak tout komin yo. Dakò, mèsi. N ap pran lòt zanmi. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Kote w ap koute nou la? Monchè, nou salye. Kote w ap koute nou? Kafou, Kafou. Kòman depite lakay ou a rele? Ah, men, Jacques Deauville, m pa renmen konn, m pa enterese nan nèg sa yo. Mwen rele lapouzik. Paske m rele, nou gon pèp k ap viv le jour le jour. M pa tande w, m pa tande w, m pa tande w. Ou pèdi kontak avèk zanmi sa, n ap pran lòt moun. Alo? Yes, alo. Alo? Wi, alo. Wi, kote w ap koute nou? M ap koute nou Dèlma. Kòman depite lakay ou a rele? Gary Bodeau, vòlè dlo. Nèg k ap bat pè. Li prèske mouri paske l nan bat pè. Ay. Alo? Wi, alo, bonswa Zenith. Bonswa, kote w ap koute nou la? Kafou Fèy, n ap koute radyo a la. Kòman depite lakay ou a rele? Ah, René Lozar, bè, bè, bè. Monchè, m salye nou e nou yon gran mèsi pou emisyon sa. Kòman w wè demen an? Bon, demen an la, sa tèt chaje rèd rèd. Men sa sèlman ke gen pwoblèm nan Kafou Fèy. Depi aprè reyinyon nèg yo nan Otolosòn nan, nèg yo pede tire anpil nan sa 26 la, sa yo. Ok, bon, kominikasyon difisil avè w, m ap ba w ale m pran lòt moun wi, m pa tande w byen. Alo? Alo, bonswa mesye Elia. Kòman w ye? Kote w ap koute nou? M ap koute w Dikini. Kòman depite lakay ou a rele? Depite lakay mwen rele Jean Philippe Belizaire Tibiwon bè. Kòman w wè demen an? Demen an la, nou, jan nou kòmanse kanpe Dikini an e konsa nou pral kanpe. Dakò. Pa gen pwoblèm non, misye senp li menm. Alo? Wi, alo. Wi, se. Alo? Alo. Bonswa, kote w ap koute nou? Demen si Dye vle rèd mare. Kote w ap koute nou? Piblen. Piblen? Yeah. Piblen an, e ki depite, nan ki zòn? Rele Wilson. Wilson? Wi. Wilson kisa? Brisson Daniel. Dakò. Ann pran lòt zanmi. Alo? Alo, bonswa. Bonswa, bonswa, madam. Alo? M ap koute w.